Bonswa, bonjou, kòman nou ye? Jodi a la, mwen gen yon envite ansanm avè m, e envite sa a se Milor François. Kote yon nèg ki popilè, ba sa vle di nou tout konnen, paske li gen paj Facebook ki se Milor François Fans. Sa vle di nou kapab al gade, nenpòt moun ki pa rekonèt li kapab al gade kiyès ki Milor François. Sa vle di, jodi a la, nou prezante misye nan show a la, k ap vin pale nou de yon aplikasyon ki se Avanode, ki vle di, nou pa konn anyen nan sa k rele Avanode. Sa vle di, se yon aplikasyon k ap fè moman an. Gen anpil moun k ap pale de li, nou ta renmen konn anpil bagay de Avanode. Jodi a la, misye pral esplike nou tout sa k gen nan Avanode, de piti a la gran, jan nou konnen an. Ou konprann? Sot nan piti al nan gwo, sa vle di. M ap pase mikwo a avèk misye. Bonswa Milor, sa k ap fèt? Nou di bonswa Dave, bonswa tout telespektatè, tout zanmi k ap gade videyo a. Jodi a m kontan m resevwa envitasyon Dave avèk yon kè ouvè pou m kapab vin pale nou enpe de Avanode. Kòm nou konnen l deja, gen plizyè videyo k ap sikile sou rezo yo k ap pale nou de Avanode and jodi a m prè pou m reponn tout kesyon ke ou vle epi tout zanmi yo kesyon ke yo vle. Mèsi Dave. Ok. Bon, sa nou ta renmen konnen an premye, depi kilè Avanode ap fonksyone? E avan nou kòmanse, n ap mande tout zanmi yo, tout zanmi yo, e abòne avèk paj Facebook nou yo, abòne avèk paj YouTube nou yo, ki se Kreyòl Tube. Se pa konsa, Kreyòl Tube. Epi nou gen Milor François Fans ki sou YouTube la tou. Epi abòne avèk paj sa w ap gade videyo a sou Facebook ki se Milor. So, m vrèman kontan jodi a ou ban m opòtinite a pou m vin pale de Avanode e se yon fyète. Avanode se yon aplikasyon ki egziste depi an 2012, aprè tranblemanntè 2010, 2012, Avanode egziste, men li pa t egziste sou non Avanode, li te sou non Park to Init. Epi kounye a, aprè 2012, nou kòmanse ap fè eksplwa epi Avanode kòmanse ap eklate, nou just chanje non an an Avanode. Ok. Bon. E pou sa, mwen menm mwen vin lakay ou la menm, lakay ou, nan salon lakay ou, m vini pou m vin fè entèvyou sa ansanm avè w, e pou nou vin pale m, pou vin pale m enpe de Avanode, avèk moun k ap gade videyo tou, pou yo kapab konn anpil bagay de Avanode. Ou konprann? Jodi a la, e ou pral pale m avèk moun k ap gade videyo tou, e pa sèl mwen menm, malgre mwen menm m ta renmen konnen tou, ou pral pale moun k ap gade videyo la, e kisa ki gen nan Avanode, kisa Avanode ye? Tan kòm tout moun konnen se yon app li ye, yon aplikasyon, ou kapab telechaje l, men nou ta renmen konnen kisa k gen nan Avanode, kisa k gen anndan aplikasyon sa. Ok Dave, e Avanode kòm ou gentan di l deja se yon aplikasyon. Li pa sèlman yon aplikasyon non, Avanode se yon anplwa, Avanode se yon djòb, Avanode se yon antrepriz, Avanode se yon konpayi. So Avanode, jan nou di l la, ou kapab ale sou Apple Store oubyen sou Google Play Store ou download app la. Kounye a ou mande m ki tip de sèvis Avanode genyen ladan l. Anndan Avanode nou genyen plizyè tip de sèvis ke nou bay. Pami yo nou kapab site, w ap jwenn e sèvis Buy and Sell, Buy and Sell ki se yon sèvis kote ki menm jan avèk Marketplace, ou kapab poste aktivite, swa yon bagay ou gen pou vann, oubyen ou kapab achte. Epi nou genyen Easy Tax, nou genyen BS, epi nou genyen Park to Live It. So, an gwo, se tout bagay sa yo nou gen anndan Avanode ki genyen e ki ba w tout opòtinite sa yo pou kapab travay. Ok. E bon, nan videyo a m t ap gade a, e m te wè w te pale de yon Uber, pa sa? Yon Uber, ok. Pale nou de Uber a, ki jan l fonksyone, bon, m ta renmen konnen. Nou pa bezwen plis de sa, nou ta renmen konnen yon ti jan. Ok, e nou gen Avanode Transportation. Se Avanode Transpòtasyon, se yon sèvis jan w di la, menm jan avèk Uber, menm jan avèk Lyft, kòm moun k ap viv Ozetazini yo, yo konnen ki sèvis Uber avèk Lyft bay. Sèvis pa nou an ki se Avanode Transportation oubyen Avanode Car, se yon sèvis ke nou bay avèk tout moun k ap viv nan anviwònman an. Ou gen de opòtinite nan Avinode Transportation oubyen Avinode Car. Ki opòtinite ke ou genyen? Se ke nan Avinode Cars, ou gen opòtinite pou travay swa chofè, si toutfwa ou gen machin ou, gen veyikil ou, ou vle travay avèk nou, pa avèk nou, ou vle travay ak tèt ou. I mean, se ak tèt ou w ap travay paske se ou menm ki envesti tan ou, ki envesti machin ou, epi pou kapab travay. Epi ou gen sèvis ke nou bay la, nou bay li a yon pousantaj ki vrèman ekstrèmeman wo pou chofè a. Tankou Uber avèk Lyft Ozetazini, se yo menm ki fè pakou a, yo menm yo bay sou chak 20 dola, yo bay chofè a 7 dola. Epi yo menm yo kenbe 13 dola, I mean, 13 dola ameriken n ap pale. Epi nou menm nan Avinode Cars, kijan nou fè l? Sou chak 20 dola, nou pran 4 dola, epi nou bay chofè a 16 dola. Sa vle di taks pa nou an, li vrèman ba. Sa vle di se ou menm chofè a ki envesti tan ou, ki envesti machin ou, se ou menm ki fè plis kòb nan Avinode Car. Epi ou kapab di customer a oubyen jan yo di la kliyan, ou kapab di l, kliyan sa ki swa ki pran w sou aplikasyon Uber a, ou kapab di l, bon, ou tou eksplike l li menm ke li kapab download aplikasyon Avinode Cars la, epi lè l bezwen w, l annik klike sou li, l ap wè kote ki make Where to, sa vle di ki kote l vle ale, epi l ap rantre adrès li, epi l ap konekte avè w, epi ou pral dèyè l kote l ye a. Ou kapab envite tout zanmi, fanmi vin like, vin download app lan pou yo kapab itilize sèvis. Bon, konnen se pa sèl mwen tou ki ta renmen konnen, paske gen anpil moun, lòt moun ki ta renmen konnen tou. Men èske li menm, an sèvis Uber a, jan ke n di l la, èske li fonksyone menm jan avèk Uber, tankou pandan nou Brezil la, n ap annik klike sou Uber epi nou rele yon chofè, epi l vin jwenn nou kote nou kanpe a, epi n ale pou n ale kote nou prale a. Èske li fonksyone konsa? E sa m ta renmen konnen. Wè, nòmalman se menm sèvis la, anyen pa chanje. Se sèlman non an ki chanje, se Avinode Car. Paske imedyatman ou antre sou aplikasyon an, ki se Avinode, w ap gade o milye a, w ap wè kote ki make Transportation nan, ou wè ti machin nan, ou just klike sou li. Nòmalman, gon kote ki make Where to, sa vle di ki kote ou vle ale. Ou just klike sou li, ou klike sou Where to, epi ou antre adrès ou, l di w From, sa vle di ki kote w ap sòti. Epi l di w Going to, ki vle di ki kote ou prale. So, w ap just mete adrès kote w ye aktyèl la, epi nan Going to a, w ap mete kote w vle ale a, epi w ap jwenn plizyè chofè, epi w ap just seleksyone machin ki fè w plezi a, menm jan avèk Uber an. Epi ou gen plizyè metòd de pèman. Ou ka peye swa pa kat kredi w, oubyen pa PayPal, oubyen pa lajan kach lè moun nan vin dèyè w, epi ou desann, ou rive a destinasyon, ou peye pa lajan kach. Ok. Sa k pi enpòtan toujou, sa k pi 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 enpòtan nan entèvyou ki n ap fè a la, se sèvis kote ou kapab depoze yon lajan epi ou fè lajan toujou. Sa vle di, tout moun ta renmen konn sa. Depi w depoze yon lajan, men m ta renmen konnen ki konbyen sòm konsa ou kapab depoze, apati de konbyen yon sòm ou kapab depoze pou fè kòb la. M pa konnen. Ann pale. Bon, e Avinode jan nou di w la, se tout sèvis sa yo nou bay. Nan Avinode, e ou kapab envesti kòb ou. Sa depann de ou menm, se ou k konnen ki kantite ou kapab envesti. E nou te a 500 dola minimòm, men nou vin reflechi ke e mond lan yon ti jan manke anplwa, moun yo pa gen, gen, pa tout moun, gen moun ki pa gen ase lajan pou yo envesti. Nou desann li o minimòm 50 dola ameriken ou kapab envesti. So, kòman ou kapab fè envestisman nan Avinode? Epi nou pral esplike w tou, lè w envesti kòb ou nan Avinode, se pa menm jan w te envesti l nan Bitcoin oubyen nan yon lòt app, jan moun yo t ap pale de Bitcoin Pay, yon pakèt app ki te sou entènèt lan ke nou pa janm tande pale de yo ankò. Avinode li menm, li still la, li la forever. Avinode p ap janm kraze, Avinode ap still rete. E mwen menm m son coach nan Avinode, m fyè dèske m son coach, e mwen menm m kòmanse envesti e m kòmanse vann nan Avinode. Sa vin rann mwen, si w wè jodi a m gon bèl kepi, you know, yon bèl mayo Gucci sou mwen, yon bèl chèn lò, yon bèl mont, se gras a Avinode, envestisman m fè nan Avinode ki rantre m benefis, ki fè ke m ap fè kòb. Pou w envesti kòb nan Avnod, lè w fin antre nan aplikasyon an, w ap gade adwat, w ap wè 3 ti ba. W ap just klike sou li. Lè w klike sou li, w ap wè yon kote ki make Profile. W ap wè yon kote ki make Others, w ap wè Activity, w ap wè BS, w ap wè Contact, epi w ap wè About, and then w ap wè Sign Out. Nou pral esplike w ki sèvis chak bagay sa yo bay. Nan profile la, se si toutfwa ou ta vle chanje pwofil ou, ou vle chanje non w, oubyen ou vle mete yon lòt foto. Nan Orders la, se bagay ou achte. Se menm jan n te kapab di, isi yo rele sa kaing, yo mete l nan kaing. Epi nan activity, ou gen plizyè aktivite ke ou ka fè ladan l. Epi nou gen BS. BS se li menm ki manman koze a. BS se Business Seeker. Business Seeker a se li menm, lè w klike sou BS, ou just klike sou BS, imedyatman w ap wè yon kote, ou wè kote l make Business Seeker. Lè w fin wè Business Seeker, w ap wè l make Please fill out the form for Business Seeker. Sa vle di l di w tanpri ranpli fòm nan pou moun ki vle fè envestisman, ki vle antre nan Business Seeker. Nòmalman, w ap wè kote yo ba w non w, yo ba w siyati w, yo ba w nimewo telefòn ou, epi yo ba w pou w antre email address ou. Lè w fin antre email address ou, ou fin fill li, epi ou voye l ale, w ap jwenn yon ajan ki reponn ou, ki mande w ki kantite kòb ou vle envesti e ki metòd de pèman ou vle fè. Sa m vle nou konnen guys, please, kwè nan nou. Lè w envesti kòb ou nan Avnood, se envestisman total kapital ke w fè. Nou menm Avnood, nou envesti kòb nou nan machin, nou achte, nou revann, nou envesti kòb nou nan kay, paske w ap toujou jwenn moun k ap lwe kay, w ap toujou jwenn moun k ap achte machin. Kòb sa w envesti a, se lè nou lwe kay yo, nou vann machin yo, kounya nou ba w benefis pa w la. Se pa tankou menm jan avèk lòt aplikasyon yo, ou just rete w wè kòb ou ap monte epi w pa konn kisa yo fè ak kòb ou, epi rive yon dat ou pa ka jwenn kòb ou a ankò, ou pa ka ni retire lajan an, ni jwenn moun yo pou pale avè yo pou kapab rekipere lajan w lan. But nan Avnod se konplètman diferan, m espere ke nou tande e n konprann. Ebyen, ebyen, se ti koze sa nou te pote pou nou mezanmi. E nou te vini avèk yon envite ki se Milò. Nou t ap tande yon aplikasyon, sa nou konnen l, yon aplikasyon ki rele Avnod. Sa nou tande anpil pale de li menm, ki rele Avnod. Sa se li aplikasyon moman an. Sa vle di nou menm k ap gade videyo sa, m swete nou ale sou Play Store, n ap jwenn li sou Google Play Store. Nou menm moun ki gen iPhone yo, n ap jwenn li sou App Store. Epi, al telechaje l. Epi, n ap wè ki garanti li gen ladan l. Mwen menm, mwen deja fè l deja. Avan tou m te vin la, m vin nan entèvyou avèk misye la, m te gentan fè l deja. Ok, ou menm tou, al telechaje l. Ok. Dakò, mèsi David, mèsi pou envitasyon an. E se yon reyèl plèzi, m te kontan la avèk nou. Whatever kesyon nou gen guys, nou vle poze, nou kapab kòmante anba videyo a. Kòmante, poze kesyon an, oubyen nou mèt DM mwen. M pa yon moun ki konplekse kòm nou ka wè l, nou wè m toujou gen bèl souri sou vizaj mwen. Epi m bo ti gason tou wi. Bèl ti medam mwen yo, si nou vle, ann kontak. Ok, n ap jwenn videyo sa sou paj Milo François Fens epi n ap jwenn li sou chanèl Tube Kreyòl, ok, Tube Kreyòl. N ap jwenn li sou Milo François Fens, paj Facebook Milo François Fens, n ap jwenn li sou Tube Kreyòl. Ok? Epi Pa ezite abòne avèk chanèl yo, n ap gade videyo yo, epi lage yon like si w renmen videyo a. Ok? Bye bye, ciao. N ap wè ankò nan yon lòt.